Woy, oh. Baz. Sa ki la? Pa m pa fè spò. Fredi nan kò moun nan fè spò. Ah, men nou pa rete, pa ka lage kò a non, men. Ou pral la? Bon, sa mwen ye la, ou ap fè spò. M ap fè spò, se kou. Men ou pral yon kote kanmenm, ou gon destinasyon. Kouri, m ap kouri, men pa gen destinasyon, kouri, m ap kouri. Bon, ou miyò, men ou ka kouri. Sa gen, sa gen, sa gen. Fredi a kòmanse pran. Non, epi tout se tou preson la, wi, voye fè m kote la, men. Ah bon? Kote w sot la, men? Mache, monchè, lakay la m pral ale la. Marco, a fredi sa ou deyò menm? Men mwen m pa, m pa, fredi pa fredi nan la. Bon, bref, bref, bref. Yo, ou pa tande, ou pa tande, ou pa chonje koze nou di la? Ki koze? Yo, nou di m plizyè pawòl, baz. Yo, koze ti dam nan, anfen. Bagay ki, m te di koze m te pale. Ah, koze ti dam nan? Men pa lòt jou ou di m sa, ou di m plizyè pawòl, monchè. E lòt jou ou di m pawòl sa la. Marco, pa fè fòkè, ok? Bagay la, m te. M sonje sa, m sonje, monchè. M te di w bagay la gen danje ladan l. Wi, wi. M te di w pa di pèsonn sa. Anmwey! Pa di m pale bagay la. Wi, m di w konsa, e m di w bagay la gen lanmò ladan l. Ka gen lanmò ladan l. A bagay ki grav li ye menm. Ou pa di m pa pale sa non menm. E bagay sa mwen ye avè w la. Ou pa di m pa pale sa non baz. Men ou di m ou pa di m pa pale l menm. Marco, serye. Non, ou pale l? Baz, depi jou w fin di m pawòl la, menm jou a, nou fin pase, ou wè lè m travèse ti ri laba, m kontre a Vendy, m eksplike Vendy pawòl la. Oh, Senyè Jezi Mari. M eksplike Vendy pawòl la. Ou wè kounya la, ou wè m di w m pa t, m pa, ou wè m di w m nan lari m ap mache, bò Ti Jak la m t ap rive, paske m nan telefòn a Ti Jak. M te kòmanse eksplike l sa, epi misye di m gen moun kote l la, e lakay li a m prale, m fin eksplike l pawòl la. Men ou ta di m pa di moun pawòl la, monchè. Marco, bagay gen danje ladan l wi, men. Men ou pa di m si gen danje, monchè. Lè w ap di m pawòl sa, fò w di m bon bagay, ou konnen mwen sa m pa pale a, e fèt li poko fèt. Se m bagay, m bagay serye sa m marye avè w la. M di w bagay, e si m rele w m di w bagay la, se paske m gen konfyans nan ou. Non, men mwen, non, ou gen konfyans, men lè w gen konfyans, fò w di m, ou di m yon pawòl, ou di m pa pale l. Men ou pa di m pa pale l. Jan m eksplike w bagay la, men fò bagay la yon bagay danje li ye, men. Non, pa se pa ou pou, m pa ka wè bagay la gen danje, se ou pou di m bagay sa gen danje, pa pale l. Paske mwen sa m pa pale, e fèt li poko fèt. Ou pa di m pa pale l. Men kounye a la non, fò, m pa konnen kòman w va fè sa, fò rele Vendy ou pa di yo bagay, fò pale bagay la. L ap mouri menm. M ap mouri? Si m mouri, m p ap mouri pou kò m non, konn sa? Ah non, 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 m p ap mouri pou kò m, wi. A ki moun w ap mouri? Vi ke m te pale w, m te di w konsa, anfen, m di w bagay la, ou pa pale. Ou pran nou pale. Ou pa di m pa pale. Antouka, m pa t ko di anpil moun sa, e ti Jak avè m di pawòl la menm. Si m kontre ve devan, m ka di sa ankò. Men lè w pale avè w, yo di konsa pou gade bagay la pou mwen. Pou yo te di w gade l, e pa pou te pran mennen. Sa djòl ou gen pale konsa menm, di m. Men baz se pa fòt mwen non, papa. Gen lè kèk bagay yo fè dèyè m. Kèk bagay yo fè dèyè m. E pa kèk bagay gato gate menm, yo pa gato yo gato. Kounye a la, yo wè m ap di sa klèman. M p ap mouri pou kò m non. Ak moun w ap mouri? Ou te fèt, ou te fèt amou, ou fèt, ou te fèt marasa? Avan yo tye m la, m ap, m pa konnen, men m pa konnen. An, e m di w non pa fè bagay la, men nou fè l. Men ou p ap mouri pou kont ou, ou te fèt marasa? Sa baz, m pa konnen, men m p ap mouri pou kò m. Bon, bon, sa se moun, w ap mouri a fi sa, w ap mouri avèk fi a, mwen. Men sa m ap fè, e baz. Ou konn sa m ap fè? M pa konnen non. Vi ke m di w bagay la, ou gentan se mare lòt bò a, e m konnen, m gentan konnen y ap tchwe m. Se ki vle di, vi ke m te di w nou pa fè sa, ou konprann sa m di w la non? M ap tchwe w avan. W ap touye m baz? Kòman w ap touye m nan? Nou tann lanmò a n a mouri ansanm.